Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral akonpaye pwogram sa a ki se kou pòtigè ke nou pral disponib pou ou. Tout moun ki gen difikilte avèk lang pòtigè a epi kèlkeswa w te Brezil, kèlkeswa w te nan nenpòt lòt peyi, ou menm tou ki gen vizyon pou kapab vini Brezil, n ap konseye w pou akonpanye nou avèk nan kou sa ke nou pral disponib sou paj YouTube sa pou ou. Ebyen, se sa k fè nou pral di w ke n ap kòmanse avèk nivo bazik, kote n ap pran nivo bazik, n ap pase nan nivo entèmedyè pou n kapab rive nan nivo avanse. E kou pòtigè sa a, li disponib pou tout moun, san esepsyon, ok, e pou tout nivo, kèlkeswa moun ki bezwen aprann pòtigè, nou panse ke si w akonpanye nou, l ap itil ou anpil. Kèlkeswa yon ti bebe, yon granmoun kapab akonpanye nou sou paj sa kote nou pral disponib tout klas yo pou ou. Paske n ap kòmanse avèk yon nivo kote ke ou pa bezwen konnen kòman yo di an pòtigè, epi ou pral kapab avanse avèk nou. E n ap garanti w, nou menm pa bò kote pa nou, nou gen yon metòd ki trè efikas ke n ap pase pou ou. Si w akonpaye nou depi nan premye klas, avan menm ou rive nan nivo avanse, depi nan nivo entèmedyè, w ap gentan gen yon fasilite pou w kapab domine lang pòtigè a, ki pa yon lang ki twò fasil pou aprann, men pandansetan ki pa difisil tou, ki sèlman mande yon efò pou fè pou kapab rive domine lang sa a. E nou menm n ap di w apati de 4 mwa, 5 mwa, Si w akonpanye nou, ou etidye, ou toujou gade chak videyo nou lage yo epi ou poze kesyon nan tout, ou kòmante nan videyo, ou poze kesyon, e n ap disponib yon paj, yon gwoup Telegram tou pou tout moun ki enterese kapab patisipe. Poze kesyon lè w vle. Epi lè w rive nan apati de 3, 4 mwa nan nivo entèmedyè, ou di m si ke ou pa ka pale pòtigè, ou pa ka domine lang sa. E si toutfwa ou pa ta kapab, nou menm n ap kite fè kou sa a sou YouTube. Nou ba w garanti sa. Men, pa sèlman panse ke w ap gade nou sou 3 mwa, sou 4 mwa, 5 mwa, jan nou di an, w ap tou pale pòtigè. Si ou pa fè efò pa w la, Se pa sèlman gad videyo, men sèlman toujou etidye, poze kesyon, epi nou menm nou la pou n ede w, kòmante anba videyo yo, poze kesyon, paj Telegram nan, l ap la pou ou menm. N ap kite link lan nan deskripsyon videyo sa pou ou. Ou menm ou pral gade, w ap antre nan link lan pou w kapab patisipe nan gwoup Telegram nan. Kote ke ou pral kapab poze kesyon, n ap kapab reponn ou, e anplis rive yon nivo n ap fè w pratike avèk natif, moun egzakteman ki pale lang nan, pitit lang nan menm, kote ke se pa sèl nou k ap pale avè w, men w ap gen posibilite sa pou w kapab pale avèk moun egzakteman ki pitit lang nan, pou w kapab gen abitid tande kòman yo pwononse mo yo, kòman yo pale. Byenke depi nan chak klas tou, n ap disponib kèk videyo pou ou, tankou nan premye klas sa, nou gentan disponib videyo kote pitit lang nan, moun ki fèt nan tè a menm, ap pale lang nan, kote w ap gen abitid sa tande yo. Se pa sèl nou menm k ap fè kou an, men w ap tande moun yo k ap pale pou w kapab gen abitid konprann kòman lè etranje a pale, pou w kapab konprann li san difikilte. La nou kòmanse avèk yon nivo ki trè bazik, tout moun kapab akonpaye nou. Nou kòmanse avèk klas nimewo 1. Se baz la sa, pa gen pi ba ke sa, se baz la kote ke ou pral aprann pale pòtigè. Ou menm ki vle vin Brezil, gentan kòmanse akonpaye nou. E ou menm ki Brezil tout gen difikilte, m garanti w, ou ka te gen 10 an Brezil ou potko janm pale pòtigè, epi akonpaye nou sou 3 mwa, 4 mwa, wa rele m pou di m ki diferans ou wè. Ok? Paske n ap kòmanse trè ba avèk ou pou n rive nan nivo avanse a. Eben, nou pral kòmanse pou n pa fè videyo a twò long, ki kòman yo di alfabè yo an pòtigè. Ebyen, anvan menm nou kòmanse wè kòman ekri alfabè an pòtigè, fò m prezante m pou nou. Non pa m se Jean Eddy, ke mwen isi Brezil, mwen gen anviwon 5 an o Brezil, kote ke nou gen plizyè fòmasyon nan peyi a, e nou vin jwenn avèk difikilte sa. Anpil moun fè nou demann ke yo di nou yo gen difikilte pou yo pale lang nan. Men nou menm nou pa gen posiblite pou nou reyini tout moun yo pou nou kapab fè kou an pou yo, men n ap fè sa atravè entènèt la, kote ke nou konnen de nos jours, tout moun gen aksè a entènèt. M panse ke si toutfwa ou retire pou pi piti 30 minit nan tan w pa jou pou kapab akonpanye nou, ou p ap regrèt sa. Ok? Ebyen nou pral wè kòman yo di alfabè an pòtigè ki se baz lang nan, si toutfwa w pa konn alfabè yo, ki trè difisil pou pale lang nan. Se nòmal. Paske anpil moun, sitou moun ki o Brezil yo, m kapab di nou sa, konprann ke gen pafwa gen kote n ale, nou kapab al nan yon bank, nou kapab al yon kote kèlkonk, lè yo mande nou kijan nou rele, se nòmal nou di non nou. Men pandansetan, kòman ke non nou enpe diferan avèk non pa brezilyen yo, pafwa yo konn mande nou pou nou eple non an pou yo. E ou menm, m konnen ke si ou pa gen yon dokiman nan men w pou lonje pou moun nan pran non ou, ebyen, jwèt la gaye nan men w, paske ou pa konnen kòman yo di alfabè yo an pòtigè. Ok, ebyen, ann al wè tousuit avè m kòman yo pwononse alfabè yo an pòtigè. Ok. Ebyen, kijan, anvan menm nou aprann chak lèt yo, ann wè kòman yo di alfabè an pòtigè. Ebyen, an pòtigè pou di alfabè, w ap di alfabeto. Alfabeto. W ap wè L sa li pa pwononse tankou L, li pwononse tankou W. L sa ki aprè A a, li pwononse tankou W. W ap di alfabeto. Ou pa di alfabeto, ou di alfabeto. Ok? Alfabeto. Ou kapab pwononse ansanm avèk nou. Alfabeto. Good. Alfabeto. Trè byen sa. Ebyen, ann al wè kòman yo di alfabè. N ap pwononse, ou menm w ap repete aprè. Pou w kapab gen abitid yo. Ok? A. A, ki se A. B. B, ki se B. C, ki se toujou C an pòtigè. D, D, ki se toujou D. E, E, ki pwononse toujou E an pòtigè. F, an pòtigè ki se F. F. G. G. An pòtigè ki se toujou G. H. H. An pòtigè, ou pa ka di H, w ap di aga. Aga. Ebyen, lèt H an pòtigè se aga. I. I. Ki se toujou I. J. J. J ki se J. J. K. K ki se toujou K. L. L ki pwononse L. L an pòtigè. M. M ki se M. M. N. N ki se N. N. Toujou fè atansyon lè yo pwononse L avèk lè yo pwononse M ni N. Pafwa son yo konn sòti sanble. Ok? Toujou prete atansyon avèk sa. W ap wè nou di L ki se L, M ki se eme, N ki se ene. Ok? O, O ki se O. O. P, P ki se toujou P. Ki, ki, ki pwononse ke. R, R ki pwononse R, R. S, S, an pòtigè w ap di S, S. T, T, ki toujou pwononse T an pòtigè. U, U, ki se ou, ou an pòtigè. V, V, ki pwononse toujou V. W, W ki se W. W. La a gon ti difikilte, m ap tande w. Repete apre m. W. Egzakteman. W. Ebyen, X, X an pòtigè ou di chiz. Chiz. W ap wè la a mwen pwononse m pa di chiz, tankou w wè Z lan ki nan final lan, m pa tou pwononse Z lan egzakteman. W ap tande gon ti son S ki vini avan Z la, kote m di chiz. Z lan pwononse ant yon S e li menm Z lan, ki se chiz, ki se X an pòtigè. Y an pòtigè yo di ypsilon, ypsilon, ypsilon. E pou rive nan fen, n ap di Z, kòman w pwononse Z an pòtigè? W ap di ze. Ze. A tout moun manje ze, n ap gentan konnen. Ok? Ebyen yo di ze an pòtigè pou Z. Nou pral fè yon brèf revizyon pou n repete kounye a byen rapid sèlman an pòtigè e ou menm w ap repete avèk aprè nou. Ok? A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. Egzakteman. W. X. Trè byen sa. X. Y. Y. Z. Z. Ebyen, kòm nou gentan wè la kòman yo pwononse alfabè an pòtigè, kounya nou pral tande egzakteman, kòm nou te pwomèt ou, chak klas n ap fè yo gen yon videyo kote moun ki fèt nan tè a ap pale, ou pral tande kòman yo pwononse yo. Ebyen, n ap envite w tande ti videyo sa avèk nou, epi pou w kapab genyen abitid sa, pou w kapab konprann lè ke yo pwononse chak mo an pòtigè. Ebyen, ann al tande ansanm avè m. Prete anpil atansyon e toujou pran yon kaye, note tout sa ke w ap tande. Ok? Ebyen, prete atansyon, ann al tande ti videyo sa. Alfabeto. A, A. Água. Água. B. B. Bola. Bola. C. C. Casa. Casa. D. D. Dedo. Dedo. E. E. Elefante. Elefante. F. F. Faca. Faca. G. G. Garrafa. Garrafa. H. H. Helicóptero. Helicóptero. I. I. Ilha. Ilha. J. J. Janela. Janela. K. K. Kiwi. Kiwi. L. L. Lua. Lua. M. M. Maçã. Maçã. N. N. Nuvem. Nuvem. O. O. Ovo. Ovo. P. P. Panela. Panela. Q. E, Q, Quadro. Quadro. R, R. Rio. Rio. S, S. Sapato. Sapato. T, T. Tomate. Tomate. U, U. Urso. Urso. V, V. Vaca. Vaca. W, W. Wagner. Wagner. X, X. Xadrez. Xadrez. Y, Y. Yoga. Yoga. Z, Z. Zebra. Ebyen ok, frè m sè m yo, nou kapab wè kòman ke yo pwononse mo e lèt yo jan nou t ap pwononse yo avan an. Ebyen kounye a kòm nou wè kòman yo pwononse yo, e nou tou jwenn yon lòt avantaj kote ke chak lèt yo, yo tou ba nou yon egzanp avèk yo. Ebyen yo tou pase yon imaj, nou tout kapab wè egzanp ke yo pase avèk chak lèt yo ki akonpaye yo, ok. Ebyen nou prale pou nou wè kisa chak mo sa yo, yo vle di. Petèt ou pap ka itilize yo nan yon fraz kounya, paske ou apèn ap kòmanse, men w ap tou konnen yo pi devan ki pral itil ou lè nou pral kòmanse pran lòt etap, lè nou pral pran lòt nivo. Ebyen, ann al wè ansanm avè m an kreyòl kisa chak mo sa yo, yo vle di. Epi, nou pral repwononse yo ansanm ki se agua. Agua ki se dlo. Bola, bola ki se balon. Casa, casa ki se kay. Dedo, dedo ki se dwèt. Elefante, elefante ki yo di elefan, elefan. Faca, faca ki se kouto. Garrafa, garrafa ki se boutèy oubyen bidon. Helicóptero, helicóptero ki se elikoptè. Yo te pase imaj yo, nou te wè chak mo yo te akonpaye avèk yon imaj. Ilha, ilha ki se zile. Janela, janela, ki se fenèt. Kiwi, kiwi, ki se toujou kiwi, se yon fwi ke yo fè ji avè l, oubyen yo manje l konsa tou. Lua, lua, ki se lalin. Maçã, maçã, ki se pòm. Nuvem, nuvem, ki se nyaj. Ovo, ovo, ki se ze. Panela, panela, ki se chodyè. Quadro, quadro, ki se tablo. Rio, rio, ki se rivyè. Sapato, sapato, ki se sapat. Tomate, tomate, ki se tomat. Urso, urso, ki se lous, bèt nou konnen an. Vaca, vaca, ki se bèf. Wagner, Wagner, ki se yon non moun, ki se toujou Wagner. Ok? Xadrez, xadrez, ki se yon jwèt yo rele jeu d'échecs. Ke m pa konn si tout moun konn jwe l, men se yon jwèt li ye. Yoga, yoga, ki se yoga. Zebra, zebra, ki se zèb. Ebyen tout moun mwen yo, jodi an nou aprann kòman yo di alfabè yo e anplis nou aprann yon mo ansanm avèk chak grenn alfabè sa yo. Ebyen m ap konseye nou, m panse ke nou tout te pran yon kaye, nou te ekri tout sa n sot wè yo pou n kapab pwononse yo, pou n kapab pale yo. Ebyen, aprè sa, lè nou pral nan dezyèm klas lan, tout moun mwen ta renmen ke nan anba videyo sa a, m ap kite yon devwa pou chak moun ki pral gad videyo sa a, pou kapab eple non w nan kòmantè anba videyo a an pòtigè pou nou. W ap eple non w, ou p ap jèlman ekri non w, pa egzanp, ou rele James, ou rele Eddy, ou ekri Eddy. Nou p ap dakò l konsa. Egzanp, si w rele Eddy, w ap pwononse chak mo sa yo, chak lèt sa yo pou nou nan yon kòmantè. Pa egzanp, Eddy, w ap ekri E, epi w ap di D, w ap di D, aprè sa w ap di Y. Ok, ebyen n ap tann devwa chak moun ki fin gade videyo sa a pou n kapab pratike e anplis aprè sa pou n patisipe nan paj Telegram yo, nan paj Telegram nan pou nou kapab fè anpil pratik pou nou rive pale lang pòtigè a. Ebyen, alafen, frè m sè m yo, mwen gen yon avis enpòtan pou nou, m ap di nou mèsi frè m sè m yo, tout moun ki te gad videyo sa, ki te pran tan yo, e anplis, m ap konseye nou etidye anpil, se sa k fè nou p ap lage videyo chak jou, n ap lage videyo chak dimanch e chak mèkredi, yon fason pou kapab gen tan pou etidye. Paske si nou lage videyo chak jou, ou p ap gen tan pou etidye. Ok? Ebyen, m ap kite avi sa pou nou ki trè enpòtan. Pa bliye, m ap redi l ankò, n ap genyen klas chak dimanch, chak mèkredi. E apati mwa de desanm, n ap kòmanse genyen live chak samdi pou nou kapab fè pratik sou YouTube. Ok? E pa bliye patisipe nan paj Telegram nan, nan gwoup Telegram nan, e m ap disponib link lan pou nou nan anba videyo sa pou n kapab fè pratik. Chak jou, lè nou vle, lè nou kapab, epi pou n kapab domine lang pòtigè a. Mèsi tout moun, à la prochaine, à dimanche si Dieu veut, pou dezyèm klas nou kote nou pral aprann salye moun an pòtigè. Ebyen, orevwa tout moun pou yon lòt videyo. Bye bye.